E bonswa avèk tout fanatik Fednaelle yo, Fedlame, Fedlovers, Fednation. Yeah, yeah, yeah. Fed non Red, Fed Nation, Fed Ne... Oh, Vibe, sa k pase? Fed, non. Nou poze la, wi. Yo, sa fè lontan, wi. Oh, the long time, man. Nou konnen m pa sou tè a anglè, m gentan nan 30 minit anglè la, man. M gentan achte yon 30 minit anglè, wi, papa. Oh, I'm glad to see you. Oh, oh, anglè, wi. Talè la m pa rele Bedjine a Kadilak tou. Mesye dam sa yo se anglè nèt yo pale tou, wi. An nou ka, hey, Fednaelle, an nou ka fè, ou konnen mwen m nan peyi anglè, m pa ka gaspiye l la, non, papa. M gentan ba w youn ou ban m youn. Ann tonbe nan kreyòl. Ah, ok. E ou ka atake m, e ou ka atake m. N ap ansanm, n ap ansanm. Lè m di n ap ansanm, e n ap, bon, e Fednaelle se li menm avèk Darlin k ap host pwogram 20 an. So, Vag Lavi e ap la, e Ti Madad ap la, Mechans-T ap la, Shassy ap la. M panse ke, e jan nou t ap di an, e weekend Orlando a l ap vrèman bèl. L ap bèl. E, yeah, l ap bèl anpil. E l ap gon bèl, l ap gon bèl Fednaelle tou la. Yeah, yeah. Fednaelle la menm, men ka ougan l ale pou l bèl, wi. Oh, je suis flattée. Merci. Wi, Fednaelle la bèl. Vag, sa k pase? Mana, ou konnen, e jodi a m ap di sa, ou konnen mwen avèk Live nou te fè yon ti tan ap travay ansanm, donk. Wi. Ah bon? Wi, nou byen lontan. Radio? Nou byen lontan. M pa t konn sa, non. Kolòn mwen. Wi. Oh, m pa t konn sa, non, Vag Lavi. Lontan. Wi, ay kolòn mwen. Non, nou menm, nou menm ou konnen, nou pa, menm jan avè w, Fredly, egoyis pa metye, nou pa egoyis nou menm. Yeah. Èske w, Vag Lavi, an pasan, èske w konnen resaman lè m moute, ok, fò m di moun yo, lè m deplase, lè nou wè m nan Bedjine Kadilak, nenpòt kote ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Klass ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Vag Lavi ap jwe, lè m deplase, mwen deplase, se Fredly Jean Baptiste, Impression Beauty Salon ki mennen m. Se mwen k mennen tèt mwen. So, se pa X, se pa Jean, se pa Y ki fè sa, e sa k fè, tout staff Vag Lavi a, espesyalman Kaliko Production, Gérald Firmin, e tout ekip Klass la, ok, e ekip Kadilak la, lè moun sa yo wè m, yo kontan paske mwen menm mennen tèt mwen. Donk, Fredly pa di bay m ba lotèl, Fredly pa di peye tikè pou li oubyen fè si oubyen fè sa. Ou konnen resaman, papa, pandan m te Boston, epi m te moute espesyalman paske se premyè prestasyon live Vag Lavi nan lakou Boston. Vag Lavi se yon nèg ke m ap fonksyone ak Vag Lavi depi lontan. E nan Planèt Kreyòl, n ap goumen, Planèt Kreyòl kraze sou nou, yo refè Planèt Kreyòl, etsetera. Donk, yon moun ke m konnen lontan. Ou konnen gen moun ki di, ah, gade misye, misye toujou ap pran woulib, e woulibè sa, kounye a l wè Vag Lavi gen fon. Moun nan pa konn kote m sòti a Vag Lavi, non. Moun nan pa konn kote m sòti a Bedjine, li pa konn kote m sòti a Kolonèl, kote m sòti a Bob Kayou, kote m sòti a X, kote m sòti a Queen non. Fredly, fò w konn sa byen. Se sèl anplwa wi Ayisyen bay tèt yo san yo pap touche wi. Pale moun mal wi. Laplipa wi. Ou wè anplwa sa, e lè moun nan wè l fè yon kenzèn, y ap pran mwa li pa touche a e pwoblèm nan. Bon ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? M bezwen yon moun pou m peye pa kenzèn pou pale m mal. Ay pale mal e piblisite delivrans. Pale mal piblisite delivrans wi. Ou pa konn lè yon moun ap fè pib pou ou, pale mal piblisite delivrans. E lè tout moun ap pale w mal, donk ki fyète m. Kounye a m vin yon mesye w ap.